Niki. Niki, vini. E rad yo m ap lave pou madanm nan. Kite rad yo. M pral montre w yon bagay, tande. Kisa l ye? Gon bagay ki rele prank. Prank? Enhen. Prank lan sa vle di, vini, vini. Nan chanm madanm nan. Ou mèt vini. E la n ap fè prank lan pou nou ka byen pran l. N ap byen pran l. Wi. Gon bagay ki rele prank lan. Men ki jan l ye. Wi. Wè? Wè? Ou wè tèt ou? Woy, gade m parèt nan bagay la. Enhen, sa e ou menm, ou menm avè w. Mwen. Sa e kamera. Wi, gade l fè menm jan avè m. E wi, ben e ou menm, sa se yon kamera. Wi. Ou pa t konn bèl bagay sa yo? Eh, eh, ou konnen. E voye fè ti danse pou wè, w ap wè w ap danse tou. Ihi, ihi, ihi. Wi. Wi, ou kontan? Wi. Lage la. Yes. Kounya. M pa p rete twòp nan chanm madanm nan. Non, se yon prank n ap fè. Prank? Enhen, n ap fè prank. M pa vle madanm nan. M pa vle ou li ou vin jwenn mwen nan chanm nan. N ap mete kamera la. Gade, gade, gade m parèt nan bagay la, mesye. Sa se kamera. Kounya w konn koko bouch, gade li kontan. M renmen lè w kontan konsa. Ou konnen w tris nan kay la twòp. Wi. Ou konn kijan n ap fè? A de men w. Ou konn kijan n ap fè? Wi. Kounya w ap salye fanatik yo. Salye fanatik yo. Fanatik yo? M pa wè yo non. Non, e pa la w ap wè yo, e mwen m k ap gade w lè m fin poste l. W ap di, hello fanatik yo, kòman nou ye? Non, lè w poste prank lan. Hello fanatik yo, kòman nou ye? Wi, se Niki. Se Niki. Avèk Nini. Avèk Nini. Ki ap pote yon bèl videyo pou nou. Ki ap pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se yon prank. Videyo jodi a se yon prank. N ap fè prank lan sou madam Tibòt. N ap fè prank lan sou madanm nan. Madam Tibòt, ou mèt di Tibòt. M pa vle lè l wè videyo a pou l te wè m di. Ou mèt di l, ou mèt di l. N ap fè videyo a sou prank lan sou madam Tibòt. M pa vle l mete m deyò isi a. Ou mèt di, w ap gate prank lan wi. N ap fè videyo a sou madam Tibòt. Enhen, madam Tibòt nou pral prank jodi a. Wi. Madam Tibòt sòti, mes amours, n ap tann li vini la pou nou frape l rèd. Wi. Ok. N ap fon ti koupe, n ap tounen ankò. Gade nan bagay la. N ap fon ti koupe fanatik yo. Kounya, n ap tann li vini.